fè, paske m p ap kite anyen al kite m. Depi m wè sa, se sou liy nan li ye, m fèmen liy nan. Ok. E sa e kesyon Wisline gen pou ou. Èske ane pwochèn n ap wè Izolan ansanm avèk Fantom nan kanaval Barikad? Èske sa Fantom fè la p ap kraze relasyon nou? Non, mwen menm m pa gen anyen a Fantom. Jiska prezan m poko janm ekri Fantom pou m mande l sa l fè la oubyen sa l pa fè. Donk m pa gen anyen a Fantom. Si Barikad ap jwe. Donk ou pa care de sa l fè a? Non, paske Barikad ap jwe demen, Fantom vin demen, m ap moute stage m jwe avèk Barikad, ki pwoblèm pral genyen? Men sèl sa m ka di, jan m te di an, si Fantom te gen yon pwoblèm oubyen l te vle pase yon mesaj, li te kòm zanmi l oubyen frè l, li te dwa rele m. Men Izolan, ou ensiste sou sa, èske nou gen yon pwoblèm? Èske ou te konnen ke l gen yon bagay kont ou? Èske ou menm ou te gen yon bagay kont li avan, ki vin regle la sur les réseaux? M pa, se sèl nèg nan Barikad m poko janm nan kont ansanm avè l. M pa janm nan diskisyon avè l. Men bagay sa, li jis enkonpreyansib, hein. Bizar, li bizar tou. Se bizar. Li posib ke se soufre, petèt. Wi, se paske m pa janm gen pwoblèm a Fantom. M pa janm gen moun ki ka di yon jou li wè m ap fè diskisyon a Fantom, ou konprann? But m pa konnen. Ok. M panse se Fantom moun ta envite nan Magic 9. Wi, wi, n ap fè sa. Men vrèman gen oditè ki di nou mande w poukisa ou fè pòs ou fè a ki pale de, m pa konnen, egri, èske se pa an repons a diferan piblikasyon ke Fantom te fè yo? Non, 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 non. M ap pale avèk de seri de moun ki t ap eseye pale sou afè mizik lan. Mwen di yo m pa janm egri moun. Tankou menm, se poutèt sa Bondye beni m. Tout sa moun fè, m bat bravo pou yo. Paske m pa janm ap eseye bese moun pou m moute tèt mwen. Se pou sa, si yon moun tande mizik mwen, poko janm tande kote m di se mwen ki pi fò oubyen se kisa. Nan anndan m m konn sa m ye. Paske tout tan ou tande yon nèg ap di fò, fò a se lè yon moun ka depase w. Si m nan menm klas avè w, m ap pede premye, se mwen ki pi fò. Moun, se sa l ye. Ou pa ka, ou pa gen kache lonbrit nan sa. But men menm, m p ap repete nan yon mizik, m ap di yo m se nimewo 1 oubyen m se nimewo 2, Izolan pi fò. W ap pale a Fantom la? Non, m pa pale a Fantom. Men Fantom konn di sa tou. Fantom konn di, bon, lè nan yon entèvyou, Fantom di li gen pwoblèm avèk Clef, paske Clef toujou di l se Ayisyen nimewo 1. Ou konprann sa m ap di w? Men menm, se konsa m ye, men menm, m pa nèg ki djòlè, m pa nèg k ap, m just fè sa m gen pou m fè. Ok, tout, sa fè lontan ke Barikad poko sòti yon albòm. Tout moun ap tann albòm Barikad. Nan gon pòs Fantom te fè, kote Fantom te di konsa ke se pa sèl nan kòl pou yo kole pou albòm Barikad, se tout moun nan Barikad. An rapò a mizik sa? Wè, menm, wi. Se tout moun nan Barikad ki pou yo chofe nan kò yo, pou yo ka sòti albòm nan. Ok. Qu'en est-il de Bis, justement? Kesyon sa, se pa sèl Fantom vre moun yo konn mande pou albòm Barikad. Mwen menm tou, yo konn mande m kisa n ap fè pou albòm Barikad. Ok. Se pa yon pwoblèm ki gen avèk albòm Barikad. Ok, nou sòti yon albòm. Ok, nou annik sòti albòm nan, nou vann 2000, 3000 CD, yon egzanp, 4000 CD, epi nou fè albòm nan. Men, gon bagay moun yo pa janm konnen. Barikad pa ka pran chaj atis Barikad ankò. Paske nou te piti, kounye a nou grandi, nou gen reskonsablite. Lòt atant. Lè w pran Barikad, ou pran Barikad, piblik Barikad la yon piblik jèn. Moun k ap vin nan Barikad, li pa gen plis kòb pou l peye ke 250 goud. Konbyen kòb yon pwomotè pral pran pou l pran Barikad? Kidonk. Barik talè, Barikad pa yon djaz. Gad yon djaz konpa ki gen 2 lidè chantè sèlman ki touche plis kòb epi rès yo, yo fè gig. Barikad gen 5 moun. Sa vle di pou yo peye nòmal. Yo gentan peye nòmal. Kounye a, ou panse, lè Barikad fin jwe, chak atis Barikad ka sòti yon 1500 dola ayisyen, 2000 dola ayisyen. E kijan m pral viv avèk 1500 dola ayisyen a tout moun ki sou responsablite m? Jounen jodi a, nou menm Barikad, nou kite Barikad kòm yon patrimwàn. Epi nou, lè Barikad rele nou, nou al jwenn li. Tankou Barikad se seleksyon, nou menm nou jwe nan klèb. Si depi seleksyon rele w fò w al jwenn li, w al jwenn li. Men nou fè biznis pèsonèl nou. Men, piga moun yo konprann bagay yo, paske jounen jodi a, si m pa t travay pou m mete tèt mwen an vi, m t ap gentan disparèt deja. Pou yon moun follow w, fò w byen kanpe. Si w pa byen kanpe, moun nan p ap follow w. Se sa l ye. Donk, e.